Hi everybody, kòman nou ye? Pandan m ap fè yon ti lekti la sou kesyon dwa moun, m reyalize ke gason pa gen dwa. Gason pa gen, e medam yo ki gen dwa sèlman. Imajine w, e medam yo gen dwa fre. Chak semèn yo gen yon ti rad. Ou wè, yon ti wòb pase yon bò, gen youn se nan kou, gen youn se nan vant, gen youn se yon bò, gen youn se nan tèt. Men se yo menm, kisa nou genyen? Depi lanwi dè tan, depi rad egziste, pantalon, mayo, chemiz. Di m èske w janm wè yon lòt modèl rad gason? Di m. Medam yo, oh, li gen yon ti elastik anba, yon ti elastik anlè, yon ti elastik sou kote, yon fann sou kote, yon fann lage dèyè. M bouke a bagay sa. Epi kounye a, fòk nou fè yon revolisyon, mesye. Pou mesye k ap fè rad yo, moun k ap fè rad yo, manyen voye modèl rad pou nou. Hum? Manyen fè kòmsi rad ki rive, m pa konnen, bèl, bèl mayo ki gon kou rive la tou. Humm bèl chemiz gon kou rive la tou. Yes! Manyen ba nou on pantalon anba kè. M pa konnen menn. Ok. Pantalon tanbou mèt retounen. Si pou nou ka gen stil pantalon tanbou mèt retounen. Pantalon paske medam yo gen twòp rad nou menm nou pa gen rad. Ebyen n ap di nou gen dwa.